sèvis sa a la glwa de Dye. Lik 9, Lik 8. À son retour, verset 40, à son retour, Jésus fut reçu par la foule, car tous l'attendaient. Et voici, il vint un homme nommé comment? Luc 8, verset 40, m ap kontinye. Jairus. Ki etè kisa, hein? Chèf de sinagòg. Matye pa t ban m detay sa, Lik ban mwen l. E li pral ban m reyaksyon Jairus. Kisa l fè, hein? Il se jeta à ses pieds. Ses pieds, sa pye ki, pye de kiyès, hein? Pye Jezi. Et le supplia d'entrer dans sa maison. Sa k ap pase la aprè? Parce qu'il avait une fille unique, environ 12 ans, qui se mourait. Pendant que Jésus y allait, il était pressé par la foule. Bagay la pral pran lòt dimansyon. Or, avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour les, sans qu'aucun ait pu la guérir. Elle s'approcha par derrière et toucha le bord du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Et Jésus dit, Alléluia, qui m'a touché? Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, mais la foule t'entoure et te presse, et tu dis, qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. La femme, se voyant découverte, vint toute tremblante se jeter à ses pieds et déclara devant tout le peuple pourquoi et comment elle avait été guérie à l'instant. Sa Jezi fè? Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée. Va à en paix. Parole du Seigneur. Ankò se yon istwa ke les synoptiques rakonte, menm lòske gen ki bay plis detay, kòm m t ap di w, men gon kote tout moun rankontre ansanm, yo dakò gon fanm ki te gen 12 an k malad ak pèt de san, epi ki touche bò wòb Jezi, epi l geri. Sa yo dakò l. Donk, yon fanm ki te an detrès, li te gen yon disfonksyònman grav fizikman. Paske pandan 12 an yon san ap koule, se yon fanm ki anemi. Se yon fanm fizikman san dout ki fèb, ki pa ka kanpe. Pa gen fòs pou sa. E li pa t jwenn bon remontan tou. Paske fanmi l te mete l o ranka. Li pa t gen moun k ap sèvi l, k ap fè ti bouyon pou li, ti fèy, ti legim, ti epina, ti lyann panye l. Li pa t gen sa. Paske moun pa vle pran kontak avè l de par sa kondisyon. Yon kondisyon ki grav, sosyalman fanm nan meprize, rejete, fizikman l pa kanpe sou anyen, finansyèman l pa gen senk kòb ankò, espirityèlman l pa ka al nan tanp, li pa ka al nan sinagòg. Se yon fanm tout kondisyon reyini pou l fini jan l ye a. E n t ap mande kòman fanm sa a fè pase 12 an nan yon tèl imilyasyon. Menm aprè 12 an, fanm nan stil gen kouraj pou l batay. Fanm nan stil gen detèminasyon ke n te wè e kouraj pou l batay. E lalwa pran mezi kont li. Men sa ki bèl nan istwa la, chèf lalwa a, asavwa Jayiris, li nan yon ka ke lalwa pa t ka ede l. Chèf. chèf sinagòg, farizyen. E tèks la di m konsa, Jayiris al chache kot Jezi ye, epi l met ajenou nan pye Jezi. La se lalwa pa fè mirak. Lalwa se yon miwa ki montre m eta m. Men l pa montre m jan pou m sot ladan l. Men Jezi, lagras, lagras montre w eta w, men l montre w jan pou w sot nan eta a tou. Donk, fanm nan pral fè yon rankont, mesye, espesyal avèk son ennemi nimewo 1 nan foul la, asavwa Jayiris. Se youn nan ènmi fanm nan. Antanke chèf sinagòg la, fanm sa a pa ta gen dwa pèmèt rantre kote Jayiris ap dirije. Se Jayiris antanke chèf sinagòg, defansè de la lwa, farizyen, li pa t dakò yon moun ki gen san sou li rantre nan tanp lan. Sinagòg la. Epi, men fanm sa a, nan yon sitiyasyon difisil, li pral kwaze fas a fas a Jayiris. Ou pa t vle m al nan sinagòg la, men lari a pa pou ou. E nou la pou menm koz. Se pwoblèm ki mete w deyò, mwen menm se pwoblèm ki mete m deyò. Se w lanmò w genyen w pa dakò l, mwen menm se w san k ap koule tou, m pa dakò l koule. Hey! Fanm nan rive nan foul la. Se te konviksyon l. Se sa l te vle. Se sa l te di. Menm lòske m pa gen akonpayman, m prale. Se gon bagay ou vle sou wout sa a, trè souvan, se ou k mache pou kont ou al chache l. Ou pa jwenn moun fasil akonpaye w. Sitou nan ka sa a, gen de ka w ap travèse, moun pè w. M ba w defi, fèk rantre isi, di w vin rete nèt. Si w t abitye fè touris, vini fè yon semèn, 2 semèn, 1 mwa, tout moun renmen w, bon akèy. Y ap mennen w al shopping, y ap envite w vin manje. Men imedyatman yo tande w vin rete, gen moun ki p ap rele w ankò. Akèy la chanje. Gen de sikonstans ou ye, se gon vye aday ki di, se nan ladvèsite ke w rekonèt. Sa lamitye ye? Lamitye ki sa ye? Amen. Avèk legliz la, fanm sa a te bezwen gras. Te bezwen akonpayman, li pa t gen pèsòn. Men Bondye ba l detèminasyon ke nou te wè pou ou, ki te di ke se yon volonte ke w genyen. E gras ak volonte sa a, li pèmèt ou pran yon desizyon, ou pran yon rezolisyon. M te di w sa semèn nan wi. Gen bagay ki nan kò w, se pa moun k ap deside pou ou. Gen bagay pou sot ladann, se ou k pou konsyan l pa bon. Epi pou di ke m ap deside, se pou m sot nan sa m ye a. Fanm nan te gen kouraj, nou te wè yè swa, ki se yon fèmte, ki se yon fòs de karaktè, ki pèmèt yon moun afwonte danje, afwonte les revers de la médaille, afwonte les difficultés de la vie, afwonte les souffrances de cette vie. Fòk nou gen kouraj. E m te di yè swa, gen moun ki la k ap viv, se paske w kouraje. E kouraj se Bondye ki bay sa. Kouraj ou pa aprann sa lekòl. Kouraj yo pa vann sa nan makèt. Men Sentespri bay kouraj. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente ki sa ye? La vigueur de celui qui tombe en défaillance. Menm lè w pral tonbe, men gen gras pou leve atè a. Gen dosye k nan men w, se Bondye k ba w gras. Gen sikonstans ou ladan l, se Bondye k fè w kanpe. Non sèlman fanm nan gen detèminasyon, fanm nan gen kouraj, fanm nan te gen lafwa. Legliz, lafwa se yon pakèt bagay nan vi kretyen an. Kan li di, le juste vivra par la foi. Lafwa, sans la foi, nul ne peut être agréable à Dieu. Se yon lotè rele pito se Ebre. Lafwa li nan batay la. Tout vrè sòlda pou mennen batay sa, fò gen lafwa. Se lafwa legliz, se trè souvan w ap nan sikonstans nan wout la, ou p ap konn sa pou di, sa pou fè. E se sa nou te wè Pòl di nan 2 Korentyen 4, vèsè 8 avèk 9. Gen de fwa, Pòl di, m nan yon sitiyasyon difisil, m pa konn sa pou m fè, sa pou m di, men m pa janm pèdi espwa. M konn kwense nèt, men m toujou gen yon ti espas, yon ti maj de manèv pou m viv. Se ke fanm nan gen pou fè prèv de fwa. Men kote fwa a kòmanse. Foul la anpil. Sèl sa m bezwen. Nan, oh, amen. Nan tout mirak Kris ap fè, se legliz, se legliz. Se youn nan ra mirak Kris fè konsa. Tout sa Kris ap fè, se oubyen l enpoze lèmen, oubyen l deklare yon pawòl. Fanm nan pral chanje bagay la. Oh Lord. Tout mirak Kris ap fè, wi, se oubyen l enpoze w lèmen, li depoze men sou ou, oubyen l pwononse yon pawòl de viktwa sou lavi w. Fanm nan di mwen menm, m pa bezwen l menm wè m. M pa bezwen anyen nan li menm. Pou jan yo di m Kris sa move. On nonm menm moun mouri l leve. Legliz, sa se yon fwa anraje. Omwen w malad, men pou l pou w geri, fè l wè w. M pa bezwen l wè m. M ap pase pa dèyè. Se kòmsi fanm nan genlè konprann Jezi gen zye dèyè. M pa bezwen manyen men l. M pa bezwen mouchwa l ap siye figi l la. Pa de mouchwa yo pa vòlè mwen nan mache nan misyon. M pa bezwen, m pa bezwen l jete dlo atè. M pa bezwen kafe atè. M ap sèlman manyen wòb la. E fanm nan, legliz nou pral wè sa pi devan wi. Fanm nan idantifye ki kote nan wòb la m ap touche. Ki se yon revelasyon espesyal. Ok, fanm sa a deplase anjandre pou Jezi. E kòmsi l di Jezi, bon m vle wè m pa geri. Li di mwen menm, m prale m ap pran gerizon. Se pa li k ap ban m ni, m ap rache l. Gen de bagay legliz ak lafwa, se pa Jezi k ba ou l, se rache w rache l. Lafwa tèlman gen pouvwa, lafwa tèlman gen otorite, lafwa ka ba w menm sa Jezi potko dispoze ba w. Gon dimansyon de fwa ou manifeste, gon dosye k ta dwe fè 20 tan, li fè 2 mwa. Se kòmsi ke lafwa gon pwisans, menm Jezi pa ka reziste devan la puissance de la foi. Ok, e sa k fè lafwa pa chita kole avèk rezònman. Lafwa pa rasyonèl. Lafwa pa lojik. Se mwen kwè l, mwen kwè l. Pa mande m poukisa m kwè l. Mwen rete m wè m kwè l. Amen, amen. Pa di m sa enposib. Sa la ou dan le raisonnement humain. Se kòmsi m ta di an d'autres termes, lafwa fè alizyon ak moun ki fou. Ak moun ki pa gen bon sans. Amen. Ak moun ki pa gen bon rezònman. Se, gen bagay ou kwè, moun ki panse yo tèt dwat, yo di w fou. Alòske se yo k fou, se tèt ou k dwat. Lè Bondye kanpe l di w nèg, fè 7 tou Jeriko, miray la ap kraze. Se yon bagay nonsense. M pa gen mato, m pa gen bouldozè, m pa gen misil pou di m fè wonn yon miray sèt fwa, le septième jour fè l sèt fwa, epi lè m fin fè l, pete rèl. Sa se bagay moun fou. Pou nonm di w nan konsa, pou nonm gen kouraj, pou di w chèf lame konsa, ki gen lè al plonje sèt fwa nan yon dlo. Lè w leve, po w ap sèn. E ou wè Naaman pete lòbèy. Lakay mwen gen dlo. E pa pwoblèm benyen m genyen. Epi se yon chèf mwen ye. Ou pa ka fè m retire rad mwen, nidite m devan sòlda yo. Epi ou tèlman pèmèt ou, ou pa menm deplase vin resevwa m, ou voye sekretè ou. Oh Lord. Vin di m konsa, plonje sèt fwa. M pa di w plonje de fwa. Si w plonje de fwa, l p ap fèt. Plonje sèt fwa. Legliz gen dosye nan vi w pou l soti, ou oblije kwè. Gade yon moun di l, ou oblije kwè. Ou obligasyon li. Bon kot sa w pa ka fè la? Ou fè tout bagay. Ou fè tripotaj. Ou fè zen. Ou gad televizyon. Ou plase. Ou gen lang long. Lafwa, ou pa gen 5 kòb w ap depanse. Sèlman kwè pou kwè. Epi w a gade. W a wè sa w bezwen an. Si l p ap fèt. Tout est possible. Amen. Ase. E legliz, m prale lwen. Bon, m prale lwen avè w. Yon moun ka vin la, li pa konvèti. Li kwè. Amen. Li kwè nan yon dosye. Li kwè depi l rantre la, dosye a ap rezoud, l ap soti delivre. Lafwa pa atribye a moun ki konvèti sèlman. M ap pale avè w. Se sèlman kwè. Sèlman kwè. Sèlman kwè. Tout est possible à Dieu. Sèlman kwè. Oh, oh. Lafwa sa biza. Devan lamè wouj. Le Seyè di Moyiz, lonje baton an sou lanmè a. Se lè l fin fann, pèp la ap rantre. Tande m byen. Men Bondye gen yon jan l aji nan chak sitiyasyon. Moyiz lonje baton an. Lè lanmè a fin fann, pèp la rantre. Men nan Jouden an, gen yon dlo k bare yo ankò. Se pa yon kesyon lonje baton. Paske m te fè l ak Moyiz. Lonje baton. Men se pa yon sèl jan m ka aji. Kounye a, e pa Moyiz ki la, se Jozye ki la. Fò m montre yo, m pa yon Dye monotòn. Oh, ay, ay, ay. Fò m montre yo, m se yon Dye de la divèsite. Moyiz te lonje baton dlo fann. Men Jozye, ou te la, ou te wè sa. Bon, m pral fè l diferaman avè w. Mande pou sakrifikatè yo mete pwent pye yo sèlman nan Jouden an, m ap fann li. Oke, anvan m fann li, se pou w kòmanse mache pa lafwa. E kòmsi m ta konprann, gen bagay w ap mande Bondye, l poko fè l, ou kòmanse adore l sou kredi. Gen moun la, hein? M poko wè l, men m tèlman kwè l nan men m, m kòmanse chante, m kòmanse di mèsi, m kòmanse egzalte, m kòmanse prepare temwayaj la, m kòmanse rele anmwe, m bay Bondye kredi a, l ap fè l kanmenm. Lafwa, wi. Lafwa. Di avè m, lafwa, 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 lafwa. Dlo a fann. Dlo a fann. Se lè ou pile l l ap fann. Lafwa. Lè te legliz. Lè Kris kwaze ak lepre yo, di lepre, Lè yo konnen gen lwa, yo pa ka rantre nan sinagòg la. Pou Kris di yo al fè sakrifikatè wè nou. Lè l di yo sa, yo poko geri non. La a, Kris ap teste fwa yo. Seyè, ou di m ale, m poko geri. Men, non. Se li k di m ale. Si m gen malè rantre nan sinagòg la avèk po maleng nan, y ap lapide m, m ap mouri. Jezi p ap voye w al mouri. M di lepre yo pral fè yon prèv de fwa. Al fè wè nou. Yo pa menm di anyen. Yo fè w vòltefas. Se ou k pale. Le maître a parlé. Yo deplase, se pandan yo lan mitan wout la, lè yo gade po yo, yo wè lèp la disparèt. La foi, c'est pas une mince affaire. La foi, se bagay moun fou. Se sa k fè m di konsa, gen bagay ou kwè, ou pa rakonte l. Si w rakonte l, yo ka di w tèt ou kòmanse pati. Yo ka di levanjil sa a fè w kòmanse fou. Gen bagay pou w aksepte l. Gen bagay, legliz, gen bagay n ap, oh, alelouya. Gen bagay m ap viv pou m gen espwa m ap sot ladan l. Fòk se yon moun fou sèlman. Nan sitiyasyon sa a, ou raple m de bò temwayaj sa a, lafwa gen rapò a moun fou. Tout tan m di w sa isi a wi, ou pastè k al fè toune misyonè nan yon sant sikatri, lè l rive anndan l, li wè gen yon moun fou k konnen l. Moun fou a rele l. Moun fou a di, pastè, kòman w ye? Pastè a di, o, apa w la, kòman w ye? Li di, a pas, m la kèk tan wi, moun fou a. M la kèk jou. Pas, kòman madanm ou ye? A, kòman w mande m pou madanm nan, li pa byen non. Li gon kansè stage 4. Madanm pastè gon kansè stage 4. Pas di moun fou a, kòman w mande m pou li? Li gon kansè stage 4. Doktè mete l nan hospice. Se jou n ap konte pou l mouri, menm moun li pa konnen, li pa pale. Moun fou a di manti! Ou wè sa, se pawòl moun fou. Pou moun doktè wè l, dyagnostike l kansè stage 4, li pa ka itil kò l anyen ankò, li nan hospice, yo di l pral mouri, pou di se manti. Manti. Lafwa wi. Se sèl yon moun fou. Kiyès la ka ede m ba Bondye glwa sa a? Se sèl yon moun fou k pou pale konsa. Pou yon dosye, yon legliz, gen de legliz, bon mwen k pastè, lidè, òm de fwa, gen de malad m al wè, se remèsiman m di Bondye paske w pran l. Gen moun m al wè, m fè priyè, m di Bondye, pran l. Epi aprè 2 jou, Bondye pran l. Men se sèl yon moun fou pou moun kansè stage 4 pa pale, pa itil anyen, pou moun fou a pa menm wè moun nan, li di manti ap bon, li pap mouri. Lafwa moun fou a. Kounye a, menm moun fou sa a kounye a tounen doktè. Li di pastè a, lè w rive lakay ou, al nan lakou lakay la, pran de ti wòch, bouyi l ba l bwè. Pawòl moun fou, remèd moun fou. Paske bouyi te wòch pa geri kansè. Legliz tande. Ou wè lè w se moun Bondye. Tande byen. Lòm gen 5 sans. Lè w se moun Bondye, Bondye ajoute yon sizyèm sans anndan w. Se sa yo rele disèneman. Moun fou a demanti pastè a, moun fou an bay remèd. Men pastè a gen sizyèm sans. Li di, men, kisa sa ap itil mwen? Se lafwa di pastè. Ou bliye lepre yo. Izrayèl asyèje pa Samari, lèpre yo nan mawon. E gen manje nan kan Siryen an. Lèpre yo di konsa, bon, tande. Chita la, m ap mouri. Deplase, m ap mouri. Olye m chita pou grangou touye m, pito m fè efò, m deplase. Ou pa janm konnen si Siryen yo p ap gen konpasyon ban m manje. Sa di ke lafwa pa mande pou m chita an plas. Gen moun ak mwen la, en? Pa paske m gen lafwa pou m ap tann travay vin jwenn mwen. Lafwa m mande m, m aprann yon bagay, m al chache yon travay nan entèvyou a, m aplike san Jezi nan moun nan pou m jwenn favè nan men l. Aprè entèvyou a, m antre nan priyè, m deklare djòb sa a, pozisyon sa a, se pa m. Lafwa pa di m chita kwaze pye m. Lafwa pa di m pa al lekòl, Jezi ap tounen, ebyen sa w ap manje. Lafwa pa di m tou, si m poko marye, m nan legliz, mwen pa gen gason, pou chak dimanch m nan legliz sa. Gon dimanch m ka leve, m abiye m byen bèl, m al vizite yon lòt legliz. Konsa si Bondye vle, li ka fè legliz pa m nan, li deplase yon sèvitè, epi e bon chans pou mwen, bò kote m nan te gen plas, epi òchè yo mete chita kote mwen, nan bay lamen, ou gen dwa wè ayayay, yon predikatè ap preche l di frè w la, mwen renmen w nan Jezi, epi se li k kote w, ou di mwen renmen w nan Jezi. M renmen w. M renmen w. Jezi. Gen de fwa w chita kèk kot moun. Gon pawòl yon nèg di w di. Moun ki kote w la ou bezwen di l sa wi. M raple m lè m ap pale ak madanm mwen, y ap bay menas, epi madanm mwen renmen jènjan an. Epi li reponn jènjan an, malgre anviwònman an, madanm mwen te pran m jan m ye a, e li konnen Bondye gen gras lakay li. Amèn. M ap pale ak jèn fi yo, pa al chache gason ki gen lajan, chache moun ou wè Bondye sèvi avè l, moun ki gen krent Bondye. Lè madanm mwen damou jènjan an, li reponn jènjan an. Paske li wè gras Bondye nan jènjan an. Epi gon sèvis k ap fèt, men Amyèl, papa a te move. Epi m fin dirije, epi m chita sou chè a, epi papa a chita kote m. Epi nan predikasyon an, predikatè a di, gade vwazen k sou kote w la, di l sa w wè a se sa. M pa misye w la men pa w, m di sa w wè a se sa. Misye pa reponn, men m konprann sa m di a, e m ta peye predikatè a ki fè m ba misye yon repons. L ap vire mwen, m di l sa w wè a, se sa. Ala nou renmen zen isi a, m fini papa. M ale. Lè a m ale m fini. Lè a rive m ale m fini. Nou ban m 5 minit ankò m fini wi. Manti l ap bay. Pastè a rive lakay li, li pran 2 ti wòch la, li bouyi l. Aprè 1 mwa, madanm nan fin bèbè, Bondye geri l pwogresivman. Se pa ti wòch la k geri l non, men se lafwa pastè a ki kwè nan remèd moun fou. Lafwa se remèd moun fou. Car Dieu, alléluia, a choisi les choses les plus folles de ce monde pour confondre les sages. Tande! Tande! Madanm nan geri. Lafwa. Bagay moun fou. Te m fini avè w. Fanm nan rive nan foul la. Lennmi nimewo 1 fanm nan la, Jayiris la. Fanm nan pase pa dèyè, comme elle l'avait résolu en son cœur, si je puis seulement toucher le bord de son vêtement, je serai guérie. Li pase pa dèyè, epi l touche l. Ay. Fanm sa se yon pwoblèm li ye. Lè annik fin touche Jezi, diskisyon pete nan foul la. Legliz tande wi. E diskisyon k pral pete a, endirèkteman yo pral menm atribye Jezi de moun fou. Paske moun fou deyò. Gon fanm fòl deyò. Foul la prese Jezi. Kris di, quelqu'un m'a touché. O pwen ke Pyè pral di Jezi, Mèt, tèt ou genlè pa bon. E sa l vle di la wi, se pou jan foul sa anpil, moun ap fwote kò avè w. E kòmsi Jezi, resezi w. Repran nou. Se kòmsi maladi foli a rantre la. O pwen ke menm Jezi, y atake entegrite mantal Jezi. Kris repete yon dezyèm fwa. Quelqu'un m'a touché. Oh, alelouya. Tèt mwen dwat. M santi gon dimansyon ki soti nan mwen. M santi gon bagay m pa t dispoze bay. Se pa mwen k bay li. Yo rache l nan men m. Aswè a ke Bondye, m challenge fwa w. Gen bagay lòm di k pap janm fèt. Pou degaje w rache l. Di avè m rache l, rache l, rache l. M pa byen konn jan l ap fèt. M pa byen konn kijan l ap fèt. Jan l ap fèt la pa gade m. Lè l ap fèt la pa gade m. Sèl bagay l ap fèt. Amèn, alelouya. Se la ou fè erè a. W ap gad bagay la, jan l ap fèt. Lè w ap gad jan l ap fèt, li vin mele nan men w. Tout jan w vire l mele. Ou wè l pa posib. Jan l ap fèt la pa gade w. Se moun k ap fè l la ki enpòtan. Se pa jan l ap fèt la. Se pa lè l ap fèt la. Se pa kòman l ap fèt la. Men se moun k ap fè l la. Enpòtan. Oh Lord. Se pa jan l ap fèt la. Gade yon moun di sa mwen. Se pa jan l ap fèt la. Si Bondye vle pase avè w, Bondye ka chanje yon lwa pou sèl moun. Èske w avèk mwen la, en? Bon, ay, ay, ay. Bondye ka chanje yon lwa pou sèl moun. Ou pa wè fin bay ti pyès la, Bondye wè gen moun ki still bezwen l, li ba yo ekstansyon. E legliz an verite, gen lòt ekstansyon ankò Bondye ka bay. Quand l'Éternel approuve la voie d'un homme, il dispose favorablement même ses ennemis à son égard. Quelqu'un m'a touché. Se mwen ki mèt tè a. Mwen mèt kò m. Nou tout gen dwa ap mache avè m, nou kole kò nou, sa se kò fizik la. Men espirityèlman, gon moun ki touche m. M p ap pale de yon touche chanèl. M ap pale de touche de la foi, de lesperans. M ap pale de touche de gerizon divin. Quelqu'un m'a touché. Pyè, foul la anpil, Seyè. Sa w ap di konsa? Quelqu'un m'a touché. Pa pran m pou egare. M konn sa m ap fè a. M konn sa m ap di a. La ya ya ya. Lè, oh, alelouya glwa. Leve men w di alelouya glwa. Lè fanm nan gade. Oh, yeah. Lè fanm nan gade. Legliz, men sa m konprann. Te m avanse pou m fini. M fini. Tèks la di konsa. Au même instant. Swiv mwen byen. Au même instant. Ke fanm nan touche, swiv mwen mesye, bò vètman an, le sang s'arrêta. Oh Lord, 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 Lord. Le sang, nan men kèk moun di sa, hein. Le sang, le sang. Tande byen legliz. Tande, tande revelasyon an. Imedyatman l manyen Jezi. San an rete epi diskisyon pete. Li manyen wòb la, kite m preche a myèl. Li manyen wòb la. Epi le sang s'arrêta. Le sang ne cessa pas. Le sang s'arrêta. Lè l di le sang s'arrêta a, sa vle di ke ou gen san anndan w toujou pou ta bay. Se mwen k bloke l. Se pa le sang cessa. Si le sang cessa, sa vle di ke ou pa gen san anndan w ankò. Men lòske l di le sang s'arrêta, ke Maladi w gen ki t ap bay san an, touche w touche rad mwen an, san rete. Se pa fini l fini. Ke ou gen san pou ta fè tout vi w ap soufri. Gen pwoblèm ou genyen, li ta dwe touye w. Gen ayayay, gen pwovizyon pou l ta touye w. Men Jezi rete l. M ap pale avè w la a, tande m byen, gen dlo k nan je w. Se gade w gade w wè dlo a pa koule ankò. Se pa koule l pa ta koule. Ou gen dlo nan je w pou ta koule toujou. Men Jezi rete l. M ap pale avè w aswè a. Ke Jezi rete. Kèk sikonstans difisil ki devan w, kèk wanga k te fèt dèyè w pou te dire tout vi a, ke Jezi bloke l. Ay, ay, kiyès la k resevwa l? Ke Jezi bloke l. Di a Jezi bloke l, li bloke l, li bloke l. Jezi bloke l. Tande. Oh, alelouya, glwa. Sa vle di ke pèt de san w genyen an, lè w touche m nan, li te ka fè vi l, li sèl touye w. Se paske se avè m ou kwaze, m rete l. Gen moun k ap anmède kò l, k ap kouri dèyè w. Li gen fòs pou l kouri toujou. Jezi rete l. Èske n avèk mwen la? Èske w avèk mwen la aswè a? Gen wonga k fèt dèyè w. Amèn. Se yon wonga pou lavi. Gon kontra nan fanmi w ki fèt nan fanmi an. Li pa t fèt pou l dezan. Se pandan w rantre nan Jezi a. Jezi rete la. Kiyès la k dakò sa la? Jezi rete la. Gon jan w ap viv. Ènmi an te planifye pou te fè tout vi w nan sa w ye a. Men l di arete a. Et sachez que je suis Dieu. Ke Jezi rete baka. Ke rete konplo. Ke l rete konplo. Ke l rete lanmò. Ke l rete sèkèy. Ke l rete ipokrizi. Ke l rete vòlò. Ke l rete aksidan. Ke l rete malere. Ke l rete fo lanmò. Ke Jezi rete l. Jezi rete l. M di Jezi rete l. Sa yo te fè a, e pa pou 1 an yo te fè l. Jezi rete l. E pa pou 5 an yo te fè l. Jezi rete l. E pa pou 3 mwa yo te fè l. Jezi rete l. Gen madichon yo ba w, se pou lavi w. Gen mizè yo voye dèyè w, se pou lavi w. Gon ekspedisyon yo fè dèyè w, se pou lavi w. Gon kès yo bay fanmi an, se pou tout lavi a. Mais béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je vais célébrer ce bienfait qui vient de m'apparaître. Jezi rete l, ke Jezi rete tout fòs mal ki pran wout lakay ou. Ayayay, kiyès la k resevwa la? Ke Jezi rete tout akizasyon, tout kondanasyon, tout madichon, tout wonga, tout lanmò, tout pa ka fè pitit, tout pa ka marye, tout pa ka travay, tout pa ka gen kay, ke Jezi rete l. Rete l. Jezi rete l. Ke Jezi rete mechan. Mèt chita. Te kretyen. Gon moun ki lage nan kò w. Li lage nan kò w pou lavi. Malgre tout sa l fè, l pa reyisi. E tande byen. Gon moun ki lage nan kò w. Se lè w mouri l ap satisfè. Men glwa soit rendue à Dieu. Mwen deklare mechan p ap vin nan antèman m. Mechan p ap wè antèman m. Si w vle konprann sa m di a, amèn, w a konprann. Mechan p ap wè antèman m. M ap pale avè w la wi. Mechan p ap wè antèman m. M pa konn kote l ap ye. M pa konn ki bò l ap ye. Men sanble l ap devanse m. Sanble l pral anvan m. Mechan p ap wè lanmò m. An avan Marcus, an avan Doktè Mireille, an avan Carlos, an avan Reno, mechan p ap wè lanmò m. Deklare sa aswè a. Yo ba w twòp madichon, yo fè twòp wonga, y ap tann lanmò w. Deklare sa aswè a. Sa w deklare ak bouch ou a, se sa k ap rive. Mechan p ap wè lanmò w. Moun k ap ba w madichon, moun ki rayi pitit ou, yo p ap wè lanmò w. Tande. Tande. Oh. Oh, alelouya. Dwa lanmè deplase pou lanmò. Men lanmò a tounen nan kan yo. Le sang. Te m fin avè w. Le sang s'arrête là. Gon bouwo k deplase. Li gen vitès pou l te pran w. Bondye kanpe l. Oh, Seigneur, j'aime ta parole. Israël, m fini la. Gen yon bagay la, si m rantre, m p ap fini. Kite l demen swa. Israël devan lanmè a. Tande byen, wi. Israël devan lanmè a. Oh Lord. Pèp la ap plenyen, Rousseau. Pèp la ap mimire. Men yo pa konprann. Se Bondye k kase randevou a ak ènmi an bò lanmè a. Pou l antere l nan wout delivrans mwen an. Chemen delivrans mwen an pral tounen simityè pou antere advèsè m. E sa k fè moun pa anmède moun Bondye. Ay, moun pa imite moun Bondye. Bon, ah, alelouya. Bon, oh, alelouya. Bondye konn chanje chemen delivrans an simityè. Ay, ay, ay. Bondye chanje w chemen aksyon de gras an simityè pou ènmi an. Bondye chanje w chemen temwayaj an simityè pou ènmi an. Tande. Tande. Lè Farawon gade, li pèdi resous sa a k ap travay san ryen touche. Premye ne l mouri. Bondye efase non l nan listwa avan menm sa mò. Se depi ou pa gen yon pitit gason pou ranplase w, ou fini nan listwa. Bondye tiye pitit Farawon an. Farawon gen yon raj ki pran l. Labib di Farawon ranmase les soldats d'élite. Nèg ki mye peye, mye antrene, des experts, sniper. Li di, ann ale! Tout lame a deplase dèyè Izrayèl. Lame a gentan fann. Amen. Pandan ke lame a fann, Izrayèl ap rantre, men randevou a te bay bò lanmè a. Moun ki bay randevou a fidèl. Bò lanmè a, Bondye konn pa l. Di sa avèk mwen. Bò lanmè a, Bondye konn pèp li a. Bò lanmè a, l konn pa l. Bò lanmè a. Di avè m, bò lanmè a. Se la dènye batay la. Bò lanmè a, dènye batay la. Aprè 40 an, w anmède m twòp, Izrayèl. Farawon, bò lanmè a, dènye batay la. M fin manje ekonomi an. M fin manje richès la. M pral fè desè ak lame w la. Bò lanmè a. Lè Izrayèl ap gade, li gade, l wè lame Farawon dèyè l. Yo kòmanse rele, ayayay. Letènèl desann. Li rete lame a. Lame s'arrêta. Ayayayayayay. Ay. Gen de moun k ap kouri dèyè w ki kanpe, li pa t vle kanpe. Se gwo nèg la k fè l kanpe. Ke moun k ap anmède w la, aswè a m deklare, se pou l kanpe. Ke dyab k ap dòmi avè w nan dòmi an, aswè a se pou l kanpe. Bèt k ap mache nan kò w lèswa a, aswè a se pou l kanpe. Dyab k ap anmède pitit ou a, aswè a se pou l kanpe. Dyab ki bloke maryaj la, dyab k ap kraze fanmi an, aswè a se pou l kanpe. L'armée s'arrêta. Involontairement, l'armée s'arrêta. Yo deplase pou yo touye. Men yo gon anpèchman. Ou pa konn wè ou moto machin, ou gon lè pou ale, ou prese, epi ou pran flat tire. Bondye bay lame a yon flat tire. Li pa ka avanse. Bondye desann syèl la ak yon kolòn dife. Ay, tu dresses devant moi une table en face. Tu mat. Ay, l'ange de l'Éternel, m fini menm ale. Hey, campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Farawon pa t vle kanpe, Letènèl kanpe l. Menm si ènmi an vle ou pa, Bondye ap kanpe l. Bondye ap kanpe l. Maladi sa a k ap mò anndan w la, ke Bondye kanpe l. Kansè sa a, loupous sa a, maladi ren sa a, sida sa a, kowona sa a, ke Bondye kanpe l anndan w, ke Bondye bloke l anndan w. Farawon kanpe. Malgre li. Farawon kanpe malgre li. Li kanpe. Paske gon boukan dife ki bloke l. Sou gwo nèg pase. Legliz, li pa fè ti dife a devan. Bondye fè tout li la ke si wout la gen ekstremite de la yo, depi lan ang sa, jouk lan ang sa, dife. Rele avè m, dife nan kan ènmi an. Dife devan ènmi an. Dife dèyè ènmi an. Dife adwat ènmi an. Dife agoch ènmi an. Dife anlè ènmi an. Dife sou ènmi an. Bondye bloke l. L'armée s'arrêta. Lè Izrayèl fin pase, Bondye retire dife a. Legliz, jou w ap kouri dèyè pèp Bondye, jou w tou pre l, ou mèt pè. Dife a leve, Izrayèl safe. M vle w konn sa jodi a, frè m, sè m. Safety w, se sa k pi enpòtan pou Bondye. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Il est ton ombre. Ok, li se lonbraj mwen. Men non, lè w kanpe sou bò dwat ou, men misye la, men la. Lonbraj, ok, li se lonbraj bò dwat mwen. Ok, li pa janm pa avè m. Pendant le jour, le soleil. Bondye kanpe ènmi an. Bondye kanpe ènmi an. Epi Bondye debloke ènmi an. Epi Bondye andisi yo. Epi yo mouri. Aswè a frè m, sè mwen. Fanm nan bay diskisyon. Legliz, ou konn sa k bèl la? L'ennemi numéro 1 de la femme est dans la foule, le chef de la synagogue. Li gon ka dezespere, pitit fi l mouri. Men fanm nan, yon vye fanm ak pèt de san, men l vin ba Jezi reta pou anpeche mirak la fèt. Jezi pa janm an reta. Menm lè w wè l pran tan, se pou l ka pete w lòbèy. Menm lè l pran tan, se pou l ka fè w skandal. Ay, m fin avè w la. Lè fanm nan gade tout bon, gon diskisyon k pete ant Pyè e Jezi. Fanm nan kòmanse ap tranble. Ay. Premye bagay fanm nan fè nan tranble a, fanm nan pwostène. Paw! Ah! Fanm nan gon bagay li vle di. Fanm nan pwostène. L ap tranble. Jairus k ap fè move san. Sa fanm sa vin fè la? Jairus, se pa lakay ou fanm nan ye, se nan lari leta li ye. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Ou ka pa vle m vin nan sinagòg la, men la m devan mèt syèl la ak tè a. Fanm nan pwostène. Lè l wè yo kenbe l tou tranblan. Elle donne son témoignage. Min di w aswè a. M santi gon bagay Bondye pral fè pou ou. Li p ap fè l dèyè do ènmi an. M vle w konprann sa m ap di a, m fin avè w. Ayayay, se syèl la k fè aranjman menm pou Jayiris a te prezan nan sèn nan. Ènmi nimewo 1 an, min di w. w aswè a, pa bay ènmi w madichon pou yo mouri. Fò yo wè sa Bondye ap fè a. Fò yo wè kote w prale a. Fò yo wè jan w t ap pase mizè. Pa mande lanmò yo. Hey! Hey! Tande byen. Tande byen. Gon dosye yon nèg t akize m. Bondye pa ka fè m jistis lè w mouri. Tande frè m, sè m, te m ba w ti dlo pou ènmi sa. Legliz. Ou wè ènmi w, konprann sa byen. Viktwa w, temwayaj ou, delivrans ou, fè ènmi an pi mal ke lanmò l. Ou wè moun ki rayi w la, gen bagay l ap tann rive w. Lè l wè se lekontrè k ap fèt, li pèdi somèy. Se pou ènmi m yo pèdi somèy. M ap pale avè w. Se pou ènmi w yo pèdi somèy. Yo pa dwe mouri. Mwen bloke lanmò ènmi m. Mwen bloke lanmò moun k ap pale mal. Ou pa gen dwa mouri. Se pou w wè kote m prale a. Se pou w wè. Kiyès k avèk mwen la? Kiyès k avèk mwen la? M bloke lanmò mechan. M bloke l, m bloke l, m bloke l. L a mouri aprè. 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 Men l poko ka mouri. L a mouri aprè. L a mouri aprè. Men avan temwayaj la, fòk li vivan. Tande byen. Tande byen. Oh! Alelouya. Alelouya. M pa kwè gon bagay ki te fè Aman pi mal ke lè l wè se li k ap rale cheval Madoche. Eh, ènmi an prefere malad. Ènmi an prefere gen kansè tan pou l wè w ap delivre. Ènmi an prefere gen kowona tan pou l wè w ap temwaye. E sa k fè lè w wè Bondye leve w, ranje bouch ou, pwenti bouch ou, epi deklare sa Bondye fè a. Zafè gade sa k pa kontan. M ap pale avè w. Zafè gade sa k pa kontan. Se pou yo tande. Se pou yo tande. Se pou yo tande. Gade yon moun frape l ba w. Se pou yo tande. Se pou yo tande. Se pou yo tande bagay la. Se pou yo wè bagay la. Se pou yo tande l. Se pou yo wè l. Menm lè yo pa tande l, gon moun k ap di yo sa. Amwe! Menm lè yo pa vle tande, gon moun k ap di yo sa. Menm lè yo bouche zòrèy yo. Genyen kon pral temwaye k ap vire do yo ale. L ap chita nan bòs la. Gon moun k ap bay temwayaj la devan l. Se pou yo tande. Di avè m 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 se pou yo tande. Ay. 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 Bondye renmen ènmi an temwen temwayaj la. Bondye renmen sa. Yo t ap anniye Izrayèl. Apa w pa chante? Apa w pa louwe? Apa w pa danse? Izrayèl reponn, Comment chanterions-nous sur une terre étrangère? Epi lè Bondye leve Izrayèl, Izrayèl poko menm temwaye. Se yo k kanpe. L'Éternel a fait pour eux. L'Éternel a fait pour eux. Sa se ènmi an k ap pale. Se pou ènmi an deklare. Mezanmi, fanm sa gen Bondye. Mezanmi, pastè sa gen Bondye. Mezanmi, nonm sa gen Bondye. Pou sa yo fè dèyè l. Pou sa, kote moun sa? Pou sa yo di sou li. Apa l la toujou. Se pou ènmi an wè. Se pou ènmi an temwaye nan plas mwen. Se pou ènmi an konfese nan plas mwen. Amen. Ou kwè se yo. M santi se eksprè Bondye fè menm. Jairus, ou ak fanm nan vin pou menm koz, pwoblèm. Jairus, ou ta fè lapide fanm sa sou nan sinagòg la. Men l devan w, li temwaye anvan w. Fanm nan jwenn mirak la anvan Jairus. Legliz, vle w gen krent Bondye. M vle w sèvi Bondye byen. Viktwa w garanti. Fòk ènmi an temwen. E sa m ap kite w aswè a. Se pou ènmi an temwen. Kiyès ki dakò sa la, en? Lonje men w, di se pou ènmi an temwen. Ou wè dat ou poko ka marye, se pou ènmi an asiste maryaj la. Menm lè m p ap envite l wi, men se pou l pran nouvèl. M ap marye. Gen moun pa envite nan maryaj, tande. Gen moun pa envite nan maryaj ou, men fò l pran nouvèl. M pral marye, fò l pran nouvèl. Timoun nan pral gradye. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Seyè a fè w aswè a. Ke Seyè a bloke ènmi an. Di fòk ènmi an temwen. Kiyès la k dakò sa aswè a? Fòk ènmi an temwen. Fòk ènmi an temwen. Fòk ènmi an temwen. Fòk ènmi an temwen. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Ou mèt chita aswè a. M pral ba w mwayen aswè a pou sele.